Èske ap gen dyalòg? Ap gen dyalòg? Ap gen dyalòg, non. Fè ti dyalòg romantik. Ti dyalòg, ti kèk ti bagay ki ka. Pale de maryaj. Mande misye ki laj li. Pale de maryaj. Non monchè, men kòman, kòmsi futur nou. Cheri, jiska prezan ou poko fè planifikasyon. Kite fanm nan fè djòb sa, ma reponn li pito. E pou bay maryaj. Sa vle di nou pap antre legliz pou nou marye jan nou ye la. Nou ta sipoze gentan fè sa lontan sa. Èske m ap site relasyon misye a? Non, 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 non. Imajine w cheri, nou gentan gen nenpòt 5 an renmen, ou wè sa m di w la, men kounya n ap viv nan kay ansanm, se sèl marye. Gen relasyon ki an difikilte la, men nou menm nou jwenn chans lan la. Tire branch yo. Fòk nou legalize, gade. Gon bagay yo pral di. Ok, ok, men sa n ap fè. L ap Ok, ban m vire gad l ap kòmanse pale de zanmi nan, l ap di, cheri m pa konprann non, Non, li pa konn zòt, non, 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 li poko pale de sa menm. Antre kòmsi nou bay Bon, misye se yon koupab li ye. Kòmsi w ap pale de maryaj. De pa ou, de pa ou. E se yon, wè mesaj sa, e kòmsi se yon mesaj ou tou fè pase la. E li pou kòmanse. Ou konprann? Enben, e m pa kache mwen k ta dwe kòmanse Non, ou menm, fi pi sansib nan maryaj. E li menm ki pou kòmanse konvèsasyon an. Kiyès, misye? Rezon an. Bon, m di w, de kisa nou pral pale? De kisa sijè an ye? Se, men kòman li ye? Se yon sijè maryaj. Men kòman li ye? Yo fè li, se jis pou yo abiye sèn kote l pral leve a, paske pou l pa twò planifye. E si w konprann? Paske yo pral tande pòt lan frape, se pou Rosny ka jwe. Men kòman w ap di Rosny? Cheri, nan 2 zan ankò, kijan w wè avni nou? Ah, kesyon pyèj wi, bon ki bèl nou zanmi. Sa k te pase lòm nan? Si l sentimantal. Li ka tou anchene. Apre sa maestro, gon bagay bat pou di, bat pou reponn kesyon an trè kòmsi nòmal epi pou fi an kòmsi yon ti jan kontan, ti kout zòrye, n ap jwe, wè m ap di w Non sèlman de sa, gon grenn bagay m vle fè nou fè, sèn nan e pa fè sèn nan pou sèn nan, m vle kòmsi pote de mesaj nan sèn yo pandan n ap jwe yon bagay ki kòmsi an blag nou pote yon mesaj. Ou wè si w ap pale de maryaj ou di bon nou gentan gen tout tan sa ansanm, an nou fè yon fason nou legalize relasyon nou an. Lè w pale de maryaj, e kòmsi w ankouraje lòt moun ki poko marye al marye. Se sa, sa se yon mesaj ki trè enpòtan. Fòk nou jere sa yo. Ok, stand by. Èske w la? Ou prè deja?